malgre te toujou gen lajan, èske moun yo te vin pot lajan kòm dim? Fin li l pou nou, sè Sandra. Detewonòm chapit 14, vèsè 22 di, Chak lane, n a pran ladim rekòt nou, yon dizyèm nan tout sa jaden nou yo donnen, n a mete l apa. Apre sa, nou va ale kote Senyè a te chwazi pou fè sèvis pou li a. Epi la, devan Senyè a, n a manje ladim farin nou, ladim diven nou. Sa vle di, tout pastè k ap mande pou yo bay dim, yo ta sipoze separe dim nan pou n manje l ansanm nan legliz la. E konsa dim nan te konn ye. Paske, poukisa? Se te manje l te ye. Lè yo pote manje sa yo, yo pa just, e pa sèlman e prèt yo te konn viv li, men te gen ase pou tout moun, yo kapab pataje ak tout moun. Tout pastè w wè k ap mande nou dim, mande, di l kisa nou k fè ak dim yo. Epi pou l ba nou egzanp kisa yo ta dwe fè ak dim yo, epi pran vèsè sa a avèk li, Detewonòm 14, vèsè 22, pou n rive nan vèsè 25 lan, pou n wè, al gade kisa yo te konn fè ak dim nan. Pandan n ap mande dim, kisa nou fè avèk li? E nou pral wè dan le Nouvo Testaman, nou menm ki legliz lan, ki dan la nouvèl alyans, nou pral wè èske apot yo te konn mande li. Ann ale, sè Sandra, kontinye pou nou. N ap rive nan vèsè 25 lan. Vèsè 23 di, Apre sa, nou va ale kote Senyè a te chwazi pou fè sèvis pou li a. Epi la, devan Senyè a, n a manje ladim farin nou, N ap rive nan vèsè 29 lan. ladim diven nou, ak ladim luil oliv nou, ansanm ak premye pitit bèf, pitit mouton, ak premye pitit kabrit nou yo. Ki vèsè w rive kounye a? Vèsè 23 ki kontinye toujou. Se konsa, n a aprann pou nou toujou gen krentif pou Senyè a. Vèsè 24, Men, si kote Senyè a te chwazi pou fè sèvis pou li a twò lwen lakay nou. Sa vle di, yon moun ki gen pou l mache dè kilomèt, petèt yon mwa, 2 mwa, 3 mwa pou l al nan tanp lan. Piske se manje, se nouriti ki soti nan jaden l, oubyen se ak bèt l ap pote, l ap mache pou l ale, sipozan manje yo ta gentan, distans la ka twò long, manje yo ka rive gate, oubyen bèt yo ka mouri nan wout, paske distans lan long pou yo. Men kisa yo pral fè? Kisa Bondye pral di pou yo fè dan se ka? Amen. Men, si kote Senyè a chwazi pou fè sèvis li an twò lwen lakay nou, ki fè vwayaj la twòp pou nou, nou pa ka pote ladim rekòt Bondye a ba nou pou benediksyon an, lè sa a, Sa n ap fè? N a vann ladim lan. N a kenbe lajan lavant lan. Fè yon ti kanpe la. N ap vann ladim nan. N ap kisa? N a kenbe lajan lavant lan. Sa vle di si m vann sa m ta dwe pote yo, gon lajan t vin nan men m. Kounye a, ann nou gade pou nou wè èske se te lajan t te dim nan. Amen. Kontinye pou nou. Lè sa a, n a vann ladim lan, n a kenbe lajan lavant lan. È di si m kenbe lajan m, sa vle di m ka al bay lajan m, ann nou al gade si se lajan Bondye ap tann ki pou rantre nan tanp li an kòm dim. Amen. Ann ale. Lè sa a, n a vann ladim lan, n a kenbe lajan lavant lan nan men nou, epi n a ale kote Senyè a te chwazi pou fè sèvis pou li a. Lè n a rive. Lè n a rive, pote atansyon, sa n ap fè? N a achte ak lajan an. Non, n ap bay lajan nan tanp kòm dim. N a achte ak lajan an. Non, nou pral bay lajan kòm dim nan tanp lan. N a achte ak lajan an. Ou achte avèk lajan an. Sa nou pito, sa nou pito. Kisa yo ye? Bèf, mouton, kabrit, diven, likè, wi, tout sa nou renmen. Ya, tout pastè k ap mande w bay dim, di konsa, pastè, kot dim pa w? Vini ak bèf pa w pou n ka wè dim pa w lan tou. Bondye beni w. Amen. Si te dim nan, se te lajan li ye, poukisa w pa bay lajan nan tanp lan? Bondye pral di, men sa, reyachte sa nou vle, pou nou pote ankò kòm pwodui ki pou rantre nan tanp lan. Alò, fin li pou nou, sè Sandra. Vèsè 26 lan kontinye di, Epi la a devan Seyè a, Bondye nou an, n a manje yo. Ou tande? N a fè fèt ansanm ak tout moun lakay nou.